Bonsoir avèk tout moun k ap tande odyo sa. Mwen fè odyo sa jis pou nou ka li mesaj sa de Banco Estado. No expones tus datos es la clave para la seguridad digital. Si alguna vez encuentras una oferta muy increíble, revisa primero es confiable, porque lo más seguro es que. Dia. Bon, yo toujou ap fè yon fason pou yo pirate kont nou, moun ki Chili yo. Nou mèt wè yon mesaj monte sou telefòn nou, di nou pou nou antre mo de passe nou, pa antre li. Paske yo fè yon fason pou yo vòlè kòb nou. Yo fè yon fason avèk 50 000 peso gouvèneman sa di l ap bay lan, yo konn voye SMS sou telefòn ou. Bon, yo jwenn mwayen menm yo voye SMS sou telefòn ou, yo di w konsa pou w antre, pou w antre datos ou, pou w ka verifye bank lan voye kòb lan pou ou. Epi tou se manti. Donk, piga nou fè li. Piga, e pa sèlman Chilyen k ap fè l non, men SMS falso a yo ka voye. Gade SMS la byen. Depi yo voye l pou nou siprime li, pa rantre link ou wè k an ble anba, piga nou antre ladan li. Depi nou antre ladan li, y ap pirate kont nou, y ap pran tout kòb ki sou li. Mwen espere nou konprann. Nou konprann li. Nou konprann mesaj sa, ok? Ou menm ki wè mesaj sa, pataje l avèk lòt fanmi ou lòt zanmi w k ap viv Chili menm jan avè w tou, pou li pa pèdi lajan ni. Paske fè lajan Chili nan peyi fredi sa, li trè trè di. Pou yon moun, ou ta fin fè lajan w mete sou kont ou, pafwa kefe a konn peye ou, ou kite anpe kòb sou kont ou, epi tou ou wè yo voye sa ba yo, di w ou resevwa 50 000 peso, al antre nan link lan, epi tou ou antre vre, y ap pran tout kòb ou. Pa antre. Mesaj sa trè trè enpòtan.